Albano Plage ke yo rele Lakou Nouyòk, ki se youn nan zèv vil Jakmèl benefisye nan 40 milyon dola Venezuela te fè Site Simon Bolivar kado pou kreye kèk enfrastrikti, patrimwàn sa sou chimen pou detwi 4 lane apre konstriksyon l. Ak lanmè, plis salpèt ki deja detwi prèske 100 pousan materyèl ki sou plaj sa, mete ak lanmè ki deja fouye yon bon pati nan bò plaj la pou ale pou jete nan lanmè, ogmante ak pwoblèm elektrik Albano Plage ap fè fas, kote majorite lanp yo ki tonbe an pàn epi majorite pouri ak salpèt. Mele ak pòt ak fenèt an blòk sanitè ak anfiteyat la ki prèske fin kraze lakoz movèz trètman. Zèv sa ki inogire sou ansyen prezidan Michel Joseph Martelly nan dat 14 fevriye 2014 la san fini puiske anpil nan twalèt yo ki te sou plaj sa pa t janm rive fini epi fonksyone. Epi kalite twalèt an fim nan te pwomèt pou te enstale yo pa t respekte. Boulva bò lanmè sa ki atake kraze, si pa gen yon entèvansyon rapid ki fèt sou li, pita ap vin pi tris.